Akwa manti dekwe nou de ba de mande songwe ya. Solisyon jodi a nou la. Akwa manti dekwe nou de ba de mande songwe. Solisyon jodi a nou la. Ele akwa manti dekwe. Ayiti se yon peyi, Ayisyen menm, se yon pèp ki janti anpil, anpil nan monn. E jantiyès li koz soufrans li. Je pense que Haïti est un pays très riche culturellement. Manman m voye m peze kafe, woy. An arivan mwen sou pòt, ay, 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 yon jandam arete mwen. Pour que les générations puissent s'enchaîner, il faut que de père en fils, le message passe. Chay la lou, pa sa pote, nou pa vle samba o. My biggest problem here is because my dad is so much of a big musician, and it's a matter of time for me to catch up if I am focused. It's my duty to make it continue, or else it's gonna die. Yon peze kafe ki bay kè kase. Granmoun mwen voye m pa wè rezon pou m pa ale. Il y a plus de gens qui font le rap que les gens qui font du compas, qui font de la musique racine, la musique vaudou, tout ça, et cetera. Nous perdons tout ce que nous avons de tellement pur chez nous. Il faut que on puisse encadrer les jeunes et leur donner ce que nous avons pour qu'ils puissent continuer le chemin. Kafe lo. Bòs de oze o se sèl temwen m ki va fè papa m konnen. Mwen se Jonas Atis e mwen se yon Ayisyen. Ayisyen, Ameriken, Fransè. Mizik pou n eksprime nou kont tout enjistis, kont tout imoralite, kont tout vyolans. Limyè w se yon mèvèy, ou klere. Twòp politik tou. Se yon mond kòmsi tout sa n ap fè se politik. E anba politik sa yo toujou gen yon pakèt bagay negatif. Mond lan li pa ka viv byen. M se yon jèn chantè, mizisyen e ki toujou ap lite pou chanje vizaj peyi l, pou chanje sitiyasyon atravè mizik nou yo. Men sa k ap fèt yo pou lemonn. Men sa k pase vre n ap boule. An nou sove lemonn. Mwen rele Remy Fanita, men non atis mwen se Nadine. Wi, mwen renmen paske m se yon timoun tou. Yo p ap ka viv paske se granmoun jodi, timoun demen. Rèv mwen se pou m gen yon albòm a tit videyo, pou m viv pi byen ke jan m ap viv la. C'est une jeune fille qui chantait à l'église. Elle a enregistré, on était vraiment épatés par sa voix. Avan, si m yon gwo star, m ap bati lakay mwen avan, aprè, m ap peye yon kou pou m ka plis entèlijan. E answit, m ap ede fanmi mwen. Afè m pa bon nan kapital, m ap retounen nan peyi mwen. Se lè mwen ne lonbrik mwen antere, fò m tounen. Lè w ap tande ansyen mizik nèg sa, plak mizik nèg sa, ou wè te gen yon travay mizikal e ki te yon bagay ekstraòdinè. E m kwè jenerasyon sa, e ke misyon an, se te pou nou menm pou l te acheve. Gade depi m piti, mwen poko janmen wè kote ap se grangou touni, kondonnen sou klou. sa pa pi mal. Ayayay. Lakou se yon tradisyon ansyen zansèt nou yo ki te konn sèvi nan pozisyon sa yo. Donk nou toujou gade kòm yon souvni. Donk la tou e lwa yo abite la. Every child, when you're born in Haiti, you have a connection with the earth. As soon as you have that connection with the earth, it's already your lakou. When you do something bad to me, I'm like, ah, I'm going to my country for you. I'm going to where I was born. This is my lakou. So when you go to your lakou, you can say things and then those things come true. Ogun bwè, pa janmen sou, men ogun bwè, nou pa konnen sou e, m pral rele ogun feray o. Jou nou tonbe, sa ka ranmase nou. Nan gran lakou Badjo. Depi a 12 an m nan vodou. Pa konnen sou vre, nou pral rele. Pa gen yon moun ki gen anpil nan moun yo ki te pa t renmen vodou, ki te di vodou se de dyab, vodou pa dyab. Vodou se yon bagay kilti. Peyi a, tout moun gen dwa gen kwayans pa yo. Men, se kijan w ap itilize kwayans sa a dan le sans, yon sans pozitif pou peyi a. Se Ayiti avan tou, paske se la n ye, se la nou gen madanm, se la n gen pitit, se nou se Ayisyen.